avèk nou délégué du département du Nord. Se mesye Marc Mezis Présumé. Delege, se avèk ki enpresyon w ap viv yon aktivite parèy devan delegasyon? Ah, avèk angouman, avèk jwa, avèk serenite. Paske, dayè nou bezwen pwòpte nan depatman e notamman Kap Ayisyen antanke vil touristik. Sètadi, nou gen gwoup advantis yo ki angaje yo nan yon batay konsa. Se, pou mwen menm, se yon sipò a la delegasyon, piske se koukouwouj n ap lage dèyè fatra, epi n ap ankouraje lapwòpte. E se nan menm lojik sa ke delegasyon avèk lamèri, nou pran inisyativ e avèk fèmte pou nou prepare litoral la. Si w ale sou litoral la, kounye a w ap wè ki travay k ap fèt, paske nou pral fè wout lòt bò pon an, e k ap kòmanse semèn pwochèn, e wout SOS la, ki deja kòmanse, nou fè premyè poz jodi an, epi mitan vil lan, donk avèk travay ke PDEP ap fè a, PDEP ap fè a, nou pral tou pwofite retire tout machin ki nan vil la, ki pake, paske se sa Delpé te mande m. Donk, lè l mande m sa, m tou di, kòm nou te deja gen sa nan makèt nou, nan pwojè nou, n ap tou pwofite pou pèmèt ke travay y ap fè a, li vin pi efikas. Ok. Pa rapò a ane pase, delege, èske w ta vle di popilasyon an yo pa bezwen gen kè sote pou peryòd siklonik k ap vini la? Non, yo pa bezwen okipe yo. Dega k te fèt ane pase? Non, nan tout nivo. Ni o nivo de sekirite, ni o nivo kesyon. Alò, kòm lè m pale de sekirite, sekirite a li jeneral. Ou konprann? Men sou le plan sekiritè, moun Okap, moun nan Nò pa bezwen okipe yo, paske n ap pran tout mezi ki nesesè. Paske nou te konnen te gen yon pakèt tou ego ki te bouche, te gen kanal ki te bouche. Wi, tankou lè w pran ravin Delotès, ansanm avèk Karenaj. N ap fè travay sa yo. Nou kòmanse. Ok, ebyen ok, mèsi. Se mwen pou remèsye w. Ok, se yon plezi. Ou konprann? Men aswè a la, preparasyon sa k ap fèt la, se pa bay politik, se bay relijye. Nou pral vin priye pou peyi a sou tè a, men avan nou vin priye pou peyi a, nou netwaye l. Paske nou pa ka rele Letènèl nan fatra. Ou konprann? Alò sa mwen m ap di tout pèp la, tankou moun yo sot fè devan, yo wè nou, yo kouri, yo gentan clean zòn, netwaye zòn yo, epi nou pase nou pran fatra. Si chak katye nou pase yo te fè sa, vil Okap te gentan fin bon nèt. Ou konprann? Tout sitwayen kounye a, se rantre an sansibilizasyon, ou wè moun lage yon bagay atè, di ranmase l. Pa lage bagay atè ankò, pou nou wè kòman nou ta fè vil la clean. Nou menm nou apral kontinye tou pou nou wè kòman nou ka tanzantan retounen sou tèren an pou nou vin fè yon aktivite. Ou konprann? Antouka, n ap tann ou aswè a. A 5 è la, n ap wè la. E vwazen m ye, m p ap pa la. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Èske aktivite netwayaj sa ap kontinye oubyen èske n ap kanpe aprè konsè a? Alò, nou menm nou kòmanse, nou bay egzanp lan. Nou menm nou pa menm rete Ayiti. Nou jis ap gade nan medya, nou wè kòman peyi nou sal. Nou pral fè yon travay nan peyi nou, nou vin netwaye. Alò, piske nou pa la, ilèvre nou gen reprezantan, men e nou pa yon òganizasyon non-profit, ONG, kòmsi ki gen lajan gouvènman ap bay, se tanzantan pou nou ka, lè nou jwenn yon ti mwayen, avèk ti mwayen ke nou jwenn nan, nou kapab reyini ansanm pou nou fè travay la. Raple nou se ki aktivite epi ki pastè ki kòm direktiv aktivite sa? Aktivite sa se yon aktivite evanjelizasyon, n ap preche atravè lemonn e moun k ap dirije platfòm sa se pastè Emmanuel Laurin epi sè Claire Rose Laurin. M kwè anpil moun Okap rekonèt yo paske pastè Emmanuel Laurin se yon moun Okap e li te gentan pastè avan li pati nan Okap. E madanm li ki se sè Claire Rose, nou konnen fè anpil evanjelizasyon nan tout nò atravè peyi Dayiti. Men se pou ki rezon se devan delegasyon nou fè yon entèvansyon parèy? Alò nou pou entèvansyon sa a, se sou plas la nou vle reyini tout moun. Jis nou vle reyini tout moun sou plas la. Piske nou pa gen stand, nou wè la gon. Avan menm nou deplase, inisyativ sa se kisa li ye menm? Paske nou kapab remake ou gen yon mayo sou ou ki se PDT. Ou ka eksplike nou se kisa inisyativ la ye? E se avèk kiyès nou ye la? Well, nou se PDT, les précurseurs des derniers temps, depi. nou gen yon semèn d'action de grâce e nou menm nou la, nou la, wi, nou la nou reprezante PDET ki ap dirije pa pastè Emmanuel Lorrain e sè Claire Rose Lorrain. Headquarter pwogram sa li twouve yo a New York. Nou menm nou vini Nou vini an Ayiti pou nou kapab jwenn avèk reprezantan PDET ki an Ayiti yo, pou ke nou kapab ofri yon pwogram d'action de grâce à Letènèl. Men pandan ke nou ap ofri pwogram sa, nou santi ke nou pa ka resevwa Letènèl nan fatra. Paske Letènèl se yon Dye ki pwòp, li pa, li pa, li, menm si w ta rele l, li p ap vini nan fatra sa. Amwenske se yon emèjennsi, se yon, ou gen yon ijans, li menm l ap parèt kenenpòt lè. Men lè se yon pwogram ou pral ofri a Letènèl, ou pa ka ofri l nan fatra konsa. Si ou gade devan delegasyon, ou pral wè gen bèl preparasyon k ap fè, anpil gwo speaker ki deja la. Nou pral eseye rive. Men lè w pale de fatra, èske ou wè fatra fizikman oudimwens ou wè fatra sou yon lòt dimansyon? Nou wè fatra fizikman nan moman sa a. Se sa k fè se fatra menm n ap ranmase. Ok, lè, alò, fatra fizik la, se li n ap ranmase. Sa pral pèmèt ke nou rantre kounye a pou nou di w, tout fatra ki nan vi w, ki anpeche Letènèl rantre nan vi w, ki anpeche Lesentespri rantre nan vi w, kounye a ou menm, kounye a pou nou kapab ede w a fè yon netwayaj ladan l. E kisa w ap di yon moun ki petèt ap pase sou plas la, oudimwens ki pral tonbe sou videyo sa, ki pa byen enbi de aktivite sa? Paske m wè se yon bèl aktivite. Wi, sa m ta, sitou a popilasyon, m ta renmen fè popilasyon konprann ke Vin kanpe akote mwen piske nou tout la, n ap travay ansanm. Retire mask la. M ta renmen ke popilasyon konnen ke travay sa n ap fè a se pa yon òganizasyon tankou yon ONG ki gen lajan k ap fè l oubyen leta ki founi nou. Se yon òganizasyon relijyez. Nou se Adventiste du septième jour. Se yon gwoup advantis nou ye. Nou santi ke sa rive twò lwen pou nou wè ke nan yon vil kote n ap resevwa Letènèl pou gen fatra konsa. N ap preche, nou pa ka preche sou fatra konsa. Anvan ke nou preche, nou fè aksyon. Preche levanjil la pa sèlman nan bouch, men se aksyon. Se aksyon. Nou menm nou gen direktè nou, direktris nou, pastè Emmanuel Laurent, sè Claire Rose Laurent, se sa yo toujou ap enstwi nou. Lè n ap pral preche, moun pa sèlman preche nan pawòl, men fè aksyon. E sa a se yon pati nan aksyon ke nou vin fè. Ok, trè byen. Pale nou de plan konsè a, plan konsè daktivite ke, paske nou wè preparasyon e son gentan enstale la, kisa aktivite a pral ye? Nan moman sa a, apati de 2 zè sou liy Pedèt, nou pral gen yon sèvis de konsekrasyon. Men lè l vè 5 è, piske nou fin netwaye lari a, pandan ke n ap pran sèvis de konsekrasyon an, nou pral fè yon moman pou nou kapab fè yon gwo sèvis de priyè, kote ke nou pral priye Letènèl sou tè Dayiti a menm. Nou pral mande tout pèp la pou yo reyini sou plas la a 5 è pou nou priye Letènèl. Sou ki tèm aktivite sa ap fèt? Nou pa gen yon tèm? Evanjelizasyon. Ok. Tout moun ka vin patisipe, ni moun ki nan lari, ni moun ki advantis, ni moun ki pa advantis tou ka vin patisipe? Tout moun nèt sipoze vin patisipe, okontrè, menm netwayaj la, nou te envite tout legliz, nou te di yo se pa yon afè relijyon, men se tout moun, tout legliz pou nou met ansanm. Pèp la toujou, le pli souvan yo konn di nou n ap preche yo, nou pa wè aksyon, men si w ta vle fè aksyon, vin jwenn ansanm avèk nou pou nou fè aksyon. E se sa k fè nou te envite tout legliz nèt, tout legliz pou vin patisipe a, tout relijyon, batis, pwotestan yo, legliz de Dye, katolik, tout moun nèt an jeneral. Men malerezman m pa wè yo, se nou sèl advantis yo ki jiska prezan ki nan lari a, nou poko wè yo vin jwenn avè nou pou nou fè pwogram nan. Konbyen jou entèvansyon sa li menm li te dire? Nou kòmanse depi dimanch e n ap tèmine avèk netwayaj la jodi a pou nou kapab rantre nan sèvis de aksyon de gras la aprè midi a demen si Dye ve. Aprè sa tout bagay ap fini. Tout bagay ap fini paske demen si Dye ve m ap tou pwofite envite tout moun vini nan kolèj advantis la demen maten a 9 è pou yo patisipe a gran kilt dadorasyon an epi a 2 zè nou pral pran lari a. Nou pral pran lari a avèk cha, avèk mobil pou n ap pase, n ap pral pase nan lèt espanyòl la, n ap soti lòt bò pon, nou pase pa nan bannann pou nou parèt nan pòs la. Tout moun, tout gwoup sa yo pral an direksyon de CACH, Collège Adventiste du Cap Haïtien, pou nou preche nan lari a, pou nou ap di moun yo kòman Jezi renmen yo, Jezi ap vini, Jezi vle delivre Ayiti. An nou tout mete men dan la men pou Bondye kapab delivre peyi nou. Ok, nou di w mèsi epi nou ap kontinye fè rès travay yo. Wi, nou pral kontinye rès travay yo pandan ke nou pral devan delegasyon. Delegasyon. Ok.